monsieur Julio. Comment ça va, Jamila? Bien, merci. Et vous, monsieur? Pourquoi me parles-tu sous ce ton? Ai-je fait quelque chose de mal? Non, non, rien de grave. Seulement, je me demandais pourquoi tu m'avais pas rappelé. Oh, sincèrement, j'avais vu les appels en absence. Mais je ne pouvais te rappeler tout de suite car j'étais un peu occupé. Ok? Mais après, cela m'est complètement passé à l'oubli. Sur ce, je m'en excuse. Je vois. Ces mots ne suffisent pas pour te faire pardonner. Ah oui? Alors, que me suggères-tu? Je sais pas. À toi de me faire une proposition. C'est bien toi qui cherches à te faire pardonner. Un petit cadeau, peut-être? Essaie de trouver mieux. Là, tu me facilites pas la tâche. On pourrait se voir? Ok, ça me va. Je t'enverrai l'adresse, l'heure et la date. D'accord. D'accord, au revoir. Yo. Ah, non, ou konnen li te tèlman kòlme baz, m kòl li la, li genlè fache, je sais pas. M tal mande pou l wè m. Ah bon, m pral gade ajanda a, donk si m gen yon ti tan. Antouka, sèlman sa m konnen, e kòm ou di ke nan fason m wè w renmen e Christela a, bon, m pa met nan may mwen kòmsi ke. Christela, m pa kwè ke si mwen avè l se yon pwoblèm. Yo pa bliye se lè w priye. Sa w vle di mwen la? Bon, mwen menm, sa k ta di m t ap chanje? Tande, enben, chanjman pa m nan, Christela k fè l. Oh, mama chérie. Chanjman pa m nan, Christela k fè l. Jamila pa ka fè anyen la. Bon, tankou Wesley fè pa fè travay nan mwen. Yeah. Menm si ke, nòmalman se mwen ki ap fè chanjman lakay Christela. Se ou k ap fè chanjman? Wi. Paske ou konnen li te kòmsi, li te gen yon anfans, m te ka di w, difisil. Donk la, m vle kòmsi, vle montre ke li eme, ou konn sa m di w non? Se souvni mwen renmen avè l yo menm ki konble, pou ka efase souvni pase l yo, donk. Ou konprann? Bon, m pa konn si Christela li menm li jwenn konsèy, men mwen menm, m gen bon coach. Ah, monchè. Cheri, ki mesaj k ap pouswiv konsa, hein? Non, m pa renmen sa, se. Men se nòmal. Konprann, gen bagay nan solèy fò m siveye. Bon, vin kote w. Di m non, di m ki mesaj k ap fè w souri konsa, hein? E pa mesaj non, kèk kòmantè m ap gade wi. Bon, cheri, ou konnen nan jou k pral vini la se pral anivèsè maryaj nou. Ou konn sa? M te di konsa pou anivèsè maryaj nou, m te vle fè w yon kado m konnen k ap fè w plezi. Donk m di avan m soti la, fò m pase kote w pou m di w kèlkeswa sa w bezwen an, ou ta santi k t ap fè w plezi an, ou mèt jis di m awo sa epi m ap pase alaksyon. Ou anvi fè m plezi? M ta renmen fè w plezi cheri. Enben cheri, sa w panse si w ta fè m yon sipriz? Yon sipriz? Yes. Se yon trè bòn ide. Ou konnen pou sipriz yo, m trè dwe pou sa. M konn sa. Donk, m ap fè yon sipriz. Epi jou anivèsè maryaj nou. Epi. E pa anivèsè maryaj mwen sèlman non. Maryaj nou, nou, nou. Epi m ap fè w sipriz la. Ok? Ebyen ok mon amour. Yon gran salitasyon ansanm avèk tout abòne mwen yo, avèk ou menm tou ki gen pou abòne kounya la. Pa bliye w sou chanèl paw la Love Senta TV abòne pou gade plis videyo. Bon jan nou wè lan la, nan gen pou nou pale de regrè lavi m epizòd 16. Nou pa konnen kijan sa gen pou l pase. Nou ap gade la kounya la madam Christina la zuzu. Rele mama malgre se pa mama ki peye kay, mama pa konn anyen nan kay, mama pa fè B, mama pa fè C, mama pa peye bil, li mete gran fanm nan chita pou l rakonte l ke Esthi gen pou l vin nan kay la paske manman Esthi mouri. Ok, n ap tande m byen? Kounya la, madanm mama ki se gran limena l pral ranje dèyè l pou l vin fè l pase menm mizè l te konn ap fè ti Win Christoo pase a, li panse se Win Christoo ki pral vini la. Ebyen cheri, si nou wè mama mele menm jan avè m pa bliye kite yon kòmantè di sa nou panse. Paske Christoo se te yon moun ki pat genyen zanmi, ki pat genyen fanmi. Estil li menm, se pitit yon moun ki te gen mwayen, manman l mouri, e pa bliye, Christoo pa t anyen pou madam Christina, malgre tout jan madam Christina te renmen l. Estil li menm, li se nyès madam Christina. Madam Christina p ap janm ka aksepte ansanm avèk li. Mama genlè ap resi deyò nan kay sa. Hein? Èske nou pa wè sa? Mama pral ranje kòl la pou l vin fè stil, se gran fanm li ye kòm toujou. Li panse se ti Win Christoo. Eben cheri, li chire paske Esti gen zanmi, Esti gen frè, Esti se nyès madam Christina. N ap tande m? Pi Esti gen yon baz limena dèyè l, y ap bat li. Kiyès ki ta renmen pou yo bat Mama menm jan avè m? Mama pran pòz diva l twòp, li pran pòz gran fanm li twòp. Wouch! Fanm nan gon jan, li pran pòz kay la se kay pa l pou l fè tout bagay. Bon, an palan de sa, kiyès ki ta renmen konnen kisa mesye Julio pral fè ansanm avèk madam Widiana? Ha? Kisa nou ta renmen konnen? Paske yon moun Christoo te rete lakay li, ki te konn ap fè Christoo pase mizè, an! Hey! Fanm nan marye wi souple! Li marye, li gen pou l al fete dat anivèsè maryaj li. Nou pako konn kisa k pral pase. An pasan, m ap felisite Win Christoo pou bèl feyton sa a, Regrè lavi m, k ap dewoule sou chanèl Win Christoo an. Ok son bèl feyton tout moun ap tann li men menm tou map tann li men pasyan paske m paka tann epi pa bliye sa se team ou sa se baz ou isit la love cynta TV se baz ou vin repozew la depi ou fin gade feyton yo vin repozew la di sou ki feyton nou ta renmen pou m pale ankò ok kite yon comment di sou ki feyton nou ta renmen pou m pale depi nou fin gade feyton yo ou konnen lè lontan lè nou konn gade lè nou konn fin gade ma. El Diablo, tout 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 feyton nou konn fin gade yo fò nou jwenn nan zanmi pou nal eksplike. Mezanmi sak te pase la se sèl bon mwen m la map reponn tout kòmantè yo paske mwen menm se sam renmen. Sa se isit la se team nou kote maison de refuge nou lè nou fin gade yon feyton pou nou vin pale paske men menm se sam renmen anpil se sak fèm kreye chanèl sa ok m kreye chanèl sa paske lèm fin gade yon feyton moun lakay mwen pa prèske gade feyton epi M santi sa pa sifi, se nan yon baz moun, se nan yon foul moun pou m ta ye, pou m ap pale, pou m ap eksprime m, pou m ap di aww, jan sa bèl ok. M ap di avèk tout abòne mwen yo, avèk ou menm tou cheri doudou m mon amour ki gen pou abòne ansanm avèk chanèl sa, byenveni, byenveni, byenveni ou lakay ou cheri. Pa bliye kite yon kòmantè, se kòmantè yo ki pral bèl ok. Kòmantè yo ki pral bèl epi nan lòt video m gen pou m lage a map site non tout moun ki premye fè kòmantè yo tout moun ki bay zen yo pi bon an ok ou sou chanèl paw la pa bliye pataje ok reyini tout zanmiw la tout best friend ou ki konn gade feyton an pou nou vin pale ok paske la gen zen gen zen gen zen gen zen mezanmi mèdam Tankou ti dam sa li menm nan ki leve kal kay Win Christoo. Li pa al di 2 koze li pa al di 3 koze li pran pòz li fin di manman Esthie mouri epi se pou mesye Julio lap mande. Ki entansyon l? Bon kisa moun sa yo gen nan bouda Win Christoo? Eske nou ta renmen mwen menm m tap byen renmen pou Win Christoo tounen lekòl ok m tap byen renmen pou Win Christoo tounen lekòl pou fanm nan wouch m twò renmen fanm sa fanm nan fòt epi li gen kouraj li tankou yon jèn mezanmi mwen menm m renmen ankouraje moun ok. M pa konsa, m wè yon seri de ayisyen depi depi yo wè moun nan ap byen pase yo pa gen kè pou yo ankouraje l. Mwen menm m pa konsa. M ap m sipòte Win Christoo, m sipòte tout moun k ap fè sa ki bon ok. Se sa k fè mwen menm m la pou m pale de tout feyton yo paske se sa nou vin regle isit la. Depi nou fin gad feyton an panm tcheke Love Sinta TV pou nou konnen sa k pase epi pou si nou poko si nou wè videyo a poko lage di Love Sinta ekri m anba dènye videyo m lage a. Mande m sak pase apa m poko pale toujou paske nou bezwen zen de tèl feyton epi map lagel pou nou ok cheri m yo ok doudou m yo ok mon amour m yo ok wi san pa bliye mwen menm son moun ki renmen madam Christina anpil wouch m anvi zuzu menm jan avèl men m pa kapab fanm nan konn pale epi li gon sajès lakay li epi li konn li gon fason li gon sans de l'humour lakay li fanm nan waw. M renmen madam Christina anpil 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 m tap renmen pitit li nan feyton sa konbyen moun ki renmen madam Christina menm jan avèm kòmante pa pa vin la pou fon sèl kòmantè lage kòmantè tout sak nan idew lage epi map reponn nou ok cheri doudoum yo paske la a se maison de refuge nou sa se kote pou nou fin fè zen lè nou fin gade feyton yo ok dim kisa m panse depi nou fin gade feyton vin mandem ki pansem de tèl feyton men sa nou panse men sa nou panse epi map lagel ok cherim yo. Pa bliye nou sou chanèl pa nou an Bobo gang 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 Love Cynthia TV. Mesye Julio sanble gon ti anvi tantasyon hey Map swiv Humm mama li menm nan m pa konn kisal panse se mesye bon mama li menm li paka chèche yon kote poul met dèyèl mezanmi an pasan pandan map griyen danm nan feyton sa son feyton ki gen anpil egzanp ladan anpil egzanp esak fè nou menm ki jèn fi pa lage kò nou menm ke nou wè nou pa gen manman nou pa gen papa nou pa gen pyès fanmi se sèl nou menm se sèl nou menm pa bliye vizaj nou se paspò nou ok. Epi tou, menm ke nou pa ka jwenn moun ki pou ta mete nou lekòl, chèche yon fason, te mèt se chodyè n ap foubi kay yon moun, chèche yon fason pou moun nan ta mete nou, te mèt se nan yon lise, menm byen ke mwen an Ayiti kounye a lekòl, moun yo m pa konn kisa yo vle fè ansanm avèk lekòl, men lekòl vrèman enpòtan paske se ladan l, ou gen dwa pa gen edikasyon familyal men lè w gen edikasyon sa konte cheri m yo, sa konte. M ap Priye nou an gras moun ki gentan filozòf yo please demen si Dye vle tounen yon bon egzanp pou pitit nou pa pou pitit pa nou pitit vwazinaj nou sispann maltrete timoun yo yo gen sang tou ok yo gen sang tou pa maltrete yo lè yo rete lakay nou m pa di timoun nan gen dwa poul fè sal vle paske timoun nan depi w bal pye lap pral fè sal pa ta sipoze fè men pa kenbe timoun yo twò di ba yo yon ti lachman. Kite timoun yo leve a lè yo ta sipoze leve a. Pa leve yo a goblè dlo le maten 6 è di maten pou y al lave veso. Pa voye yo, pa kenbe yo a yon sèl ti rad sou yo. Sa pa fezab. Se pa lavi sa. Paske nou gen pou nou gen timoun pa nou tou. Nou pa konn konbyen tan n a viv sou tè lan. Nou pa konnen. Ou gen dwa gen pitit ou la. Ou gen dwa te gran limena. Ou te konn fè byen nan tout peyi a. Ok? Ou vin mouri. Pu pitit ou se yon moun ki vin ratrapel men sa pral depan de sa w te konn fè lap jwenn moun ki pou kenbel moun ou te konn fè byen youn pap kenbel pou ou cheri ok ou tandem cherim yo youn pap kenbel pou ou ok pa bliye mesye dam kap tandem yo kounya la ou menm ki jèn fi ki rete kay yon moun pa dekouraje sèlman Pran swen vizaj ou, m ka konprann pa gen manje, men gen dlo, gen savon, menm ke w pa jwenn savon achte yon ti bout savon lave, benyen ok, nou menm ki Ayiti, nou pa peye bil pou dlo, benyen, lave figi nou lè nap sòti, menm ke nou pa jwenn moun ki pou penyen nou bèl kout peng, chèche sanble ti kòb nou, achte ti alonj penyen tèt nou paske sa konte lè nou bèl tifi ok, nou pa bezwen bèl pou nou bèl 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 men depi w pèch ou nòmal ou mete ti rad ou sou ou, Menm ke se yon grenn rad ou genyen lavel, lavel poul toujou pwòp sou ou, konsa Bondye ap fè chemen ansanm avèk ou. Men kiyès ki kontan ki wè jan mesye Julio ap byen sèvi ansanm avèk Queen Christoo an? Kap byen sèvi men m ta swete pou mesye Julio pa tonbe nan tantasyon. Èske n ta renmen sa hehey! Mezanmi zenyèz mwen yo vin kòmante la, vin kòmante fi kou gason di kisa nou panse de feyton epi pa bliye kòmante. Pa bliye abòne m tap di. Ooh abòne cheri m yo abòne please abòne paske se lè nou abòne nap ka toujou jwenn lè m lage yon video nou gen dwa renmen m pa tcheke m se pa lè nou bezwen m pou nou tcheke m se nou sipoze abòne pou lè m lage yon video pou youtube voye notifikasyon an pou nou ok cheri m yo baww. Se la nap mete fen ansanm avèk videyo a, pa bliye nou son fanmi, nou se yon sèl, ou se bestim, ou se bestom, ou se bestam, abòne a chanèl la pataje avèk zanmiw, reyini tout fanmiw zanmiw la. Epi nap wè nan yon lòt videyo pou nou pale plis de feyton ou ta renmen an ok bye poupoupoupoupoupoupou ok cheri doudoum yo. Babay ba ba bay bay pa bliye abòne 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 mwa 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 we love you guys mwa.